Bondye beni n. E nou p ap mize ansanm avè w, nou gen apèn yon 24 minit devan nou pou nou kapab klotire, pou nou kapab voye w ale. Men san pli tade, n ap ouvri liv nou, se Bib nou, se nan Revelasyon chapitre 3. Revelasyon chapitre 3 e le vèsè 7. Ekri zanj legliz ki nan lavil Filadèlfi a. Di l konsa, Moun ki sen an, moun k ap di verite a, moun ki gen kle wa David la nan men l lan, moun ki, lè li louvri, pèsonn pa ka fèmen, lè l fèmen, pèsonn pa ka louvri a, men sa mwen di. Mwen konnen tout sa w ap fè. Mwen konnen ou pa gen anpil kouraj. Malgre sa, w ap kenbe pawòl mwen. Ou pa lage mwen. Mwen louvri yon pòt devan ou, pèsonn p ap ka fèmen li. Men, pou moun ki fè pati gwoup Satan an, bann mantò sa yo k ap pran pòz Jwif yo, men ki pa Jwif, m ap fòse yo vin mete ajenou devan ou pou yo ka respekte ou, se pou yo rekonèt se ou menm mwen renmen. Parole du Seigneur. Isi, pou nou kapab antre, e sa se yonn nan legliz ke Jezi Kris te fè apèl, li te voye mesaj sa pa Jan. Nou wè li menm ki te se yon sizyèm legliz. Jezi t ap pale ansanm avèk legliz sa. Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa kote ou ye, Bondye konnen w. Bondye beni w. Aswè a, sa n ta vle di w pandan Bondye konnen ki moun ou ye, Bondye konnen ki tout moun ki akote w la. Sa k fè nou chante pou nou di n ap fè wout pou Siyon, e ou di avèk tèt pa w w ap fè wout pou Siyon, se pa pou moun w ap fè wout. Ki vle di w ap fè wout la pou Jezi Kris. Ki vle di w ap avan pou Jezi Kris, w ap avanse nan travay la pou Jezi Kris. Ke travay w ap fè a, ou pa fè l pou pèsòn. Ki vle di wout sa w ap fè a, ou pa fè l pou pèsòn. W ap fè yon wout k ap mennen w nan laverite e benediksyon ou benefis ki genyen lè dènye jou a va rive, se ou menm k ap resevwa l. Bondye beni w. Si toutfwa pandan w ap chante ou di w ap fè wout pou Siyon e ou konnen lè dènye jou a va rive rekonpans ki rezève a se pou ou l ap ye, èske kounye a w ap gade sou moun k ap fè wout pa yo a epi yo menm y ap fè wout pa yo a kwochi? Bondye beni nou wi. Si toutfwa ou wè yon moun, moun ki bò kote w la li menm l ap fè wout pa l la kwochi, ou pa bezwen gade sou li, paske ou chante, ou di konsa w ap fè wout pou Siyon. Paske se pa moun, e pa pou moun nan w ap fè wout la. Paske lè w sou wout lavi sa a, kèlkeswa sa ki prezante devan ou, paske wout sa a se revyen avèk ou menm menm. Ebyen n ap gade pandan nou di w ke Jezi Kris konnen kè tout moun, lè w sou wout lan, gen moun ki la pou yo ankouraje, e la gen moun tou ki pou dekouraje. Bondye beni nou. Paske pandan w la, m pa ka idantifye w pou m konnen kiyès ou ye andedan kè w. Byen petèt sou konpòtman aleksteryè, m ka gade, m ka di, men ki konpòtman entèl, men kiyès entèl ye. M ka gade w, m ka di, monchè, ou se yon bon sèvitè, paske m ap gade aleksteryè. Men moun ki gade alenteryè, si w ta prezante devan l, menm pandan ke si l ta di l ta kanpe nan pòt la pou w ap pase, li menm l ap gade alenteryè w, fò w ta wont pou w pase. Paske li konnen w de pye a tèt jiska tout branch cheve ki nan tèt ou. Bondye beni w. Ebyen, pandan l ap pale avèk legliz Filadèlfi, a chak legliz, nou jwenn nan li menm, legliz Filadèlfi pa t resevwa repwòch nan men Jezi Kris pandan li te pase atravè Jan pou li te voye mesaj la bay legliz la. Ebyen, aswè a, nou pa fin nou pa kapab di w ke legliz sa a, li revyen, e mesaj sa a revyen avèk legliz Filadèlfi, men li revyen avèk legliz de Dye Betèl. Bondye beni nou. Paske se pa legliz Filadèlfi ki devan m nan la, se pa, se nou menm, se pa lavil Efèz ki kanpe, se pa Tiyati ki devan la, se legliz de Dye Betèl k ap tande pawòl sa. Men sa t fè nou di w, se avè w li revyen, si toutfwa li pa t ap revyen avèk ou menm, w ap pran sa ki ladan ki revyen avèk ou menm nan, si toutfwa li pa t ap revyen avè w, aswè a li te ka pa t ap pale la. Ki vle di pandan l t ap pale avèk legliz Filadèlfi, se menm jan ke jodi a, li te kapab kanpe pou l vin devan, pou li voye mesaj avèk yon frè, pou l di legliz de Dye Betèl, mwen konnen tout sa w ap fè. Bondye beni w. Li te kapab di, mwen konnen tout sa w ap fè, mwen konnen kiyès ou ye, mwen konnen tout andedan w. Men sa m voye di w. Paske jan w wè l voye l bay Filadèlfi a, li te kapab voye l ba ou. Ebyen, aswè a, ke vle di lè nou di w w ap fè wout pou Siyon, fè wout la pou li, paske pa gade sou moun. Pafwa lè w ap gade, si w ap gade sou moun, ou ka rive nan wout la ou rete. Paske lè w ap gade moun sa a, ou te byen konte sou li, aswè a ou konnen l t ap prezan, lè w gade ou wè l pa pre, li pa prezan. Ebyen, kounye a, lè w t ap gade ou wè moun sa ki sou wout la ansanm avè w, li menm li rete. E tandiske li te di nou ta fè wout la ansanm. Byen, sa se yon bagay ki tèlman trè klè, pandan ou ka jwenn yon moun sou wout lan, paske chak moun ki la, nou pa t rekonèt si se, petèt nou te ka pa t rekonèt nan kote nou soti, nan peyi nou, nou pa t janm rekonèt. Men pandan nou nan asanble a, nou rekonèt. Bondye beni nou. Men anndan Kris la, nou fè yon sèl, nou fè yon sèl nan chemen Jezi Kris. Kounye a, pou nou di, n ap fè wout la ansanm. Men gade, ou konn ap mache, ou rankontre avèk yon moun, ou pa konnen ni kote moun nan soti, a ni kote l pa soti. Epi pandan nou nan wout la ansanm, nou kenbe yon ti konvèsasyon, epi ti konvèsasyon an bon, n ap kominike, n ap pale ansanm, n ap konvèse ansanm. Epi lè moun nan rive yon kote, ou konnen kote w ap rive a, l ap rive ansanm avè w. Pafwa, lè w konn nan wout la, ou konn fatige, ou te poukont ou, ou vin rankontre avèk yon moun, ou vin santi w gen yon fòs. Bondye beni w. Ebyen, pandan w gen fòs sa, ou kòmanse kontinye avèk moun sa. Epi lè w rive nan wout, moun nan di w, ebyen, kalfou malonèt, moun yo toujou ap di sa, kafou malonèt, se la m te rive, ebyen, se la m ap antre. Bondye beni nou, wi. Konvèsasyon an kanpe. Ebyen, se menm jan ke pandan nou menm jodi a, nou rankontre nan asanble pa bò isit legliz de Dye Betèl, pa gade sou lòt moun nan, paske devan li menm li ka rete nan wout ou menm epi w kontinye wout ou a. Bondye beni w. Paske gen moun k ap di w ann ale, men li p ap rive ansanm avè w. Poukisa jodi a, si m ap travay pou Bondye, m ap sèvi Bondye, epi pou m ap sèvi moun, m ap gade sou moun ki menm ki anndan asanble? Pa gade moun ki sou anndan asanble. Men ou menm, menm lè ke ou te wè moun nan gen bon konpòteman, pa di konsa w ap fè wout la avèk entèl, paske moun nan ka kite w nan wout. Men ou menm di mwen menm, m gen pou m rive, m ap kontinye wout la, kèlkeswa sa ki rive, m ap rive. Bondye beni w. E Jezi Kris konnen kè tout moun. Pandan ke li di w, l ap pale avèk legliz de Dye Betèl, men m di sa, sa fè m di legliz de Dye Betèl, se nou menm k ap tande, m p ap pale avèk Filadèlfi la. Ebyen, li ap pale ansanm avè nou, li di li konnen kiyès ou ye. Ebyen, poutèt ou menm k ap sèvi l, ou se yon bon sèvitè Bondye, ou se yon sèvant Bondye, gen pòt Bondye ouvri pou ou, pèsonn pa kapab fèmen, e gen pòt tou depi l fèmen, pèsonn pa kapab louvri. Èske m kapab swiv moun? Bondye beni w, wi. Li fè m asire ke m konnen m pa bezwen gade sou moun, paske sa l fè, l fin fè l nèt. Ebyen, si Bondye ouvri pòt la, li fè m jwenn chemen pou m pase, paske m gen espwa lapòt syèl, m gen espwa e ke m ap jwi laglwa de Dye, m gen espwa ke yon lè mwen va renye ansanm avèk Jezi Kris. Èske m kapab swiv yon moun poutèt m wè w konsa konsa, pou m di, ebyen, si w pa prale, mwen m pa prale tou? Bondye beni nou. Ebyen, pandan l ap pale, li di w li konnen tout moun. Ebyen, gen moun ki la k ap sèvi Bondye. Ebyen, poutan ou menm ou konnen depi konpòtman li. Ebyen, lè l devan w, li ba ou yon konpòtman mouton. Epi anndan li se lyon. Bondye beni nou. Anndan l se lyon. Jezi Kris konnen. Paske pandan Jezi Kris ap pale avèk legliz la, ebyen, l ap pale avèk moun ki kenbe nan fèmte, oubyen moun ki kenbe fèm nan, moun li wè k ap swiv li tout bon, paske anndan legliz la, se pa t avèk yon sèl kalite de moun li t ap pale, paske anndan legliz la, te gen bon moun, ebyen, te gen move moun tou. Bondye beni nou. Ebyen, kiyès ki move moun sa a? Ebyen, aswè a, mwen menm, m ap bat pou m pa kalifye menm jan avèk move moun nan, paske l konnen moun ki moun Satan. Ebyen, n ap gade depi davans ke anndan legliz lan, tout moun ou wè la, menm lè ke y ap ba w bèl akolad, y ap ri ansanm avè w, ebyen, se yon moun, yo kapab yon moun Satan. Bondye beni w. E pa mwen menm ki di l. Se pa mwen menm ki di l, non. Paske Jezi Kris konnen anndan legliz la gen moun ki moun Satan. Depi davans. E nou wè Jezi Kris pran anpil parabòl. Li pran parabòl moun k ap simen. Li pran parabòl nonm k ap simen an. Gen yon lènmi ki vin simen move grenn. Lènmi an, Labib fè konnen dirèkteman, lènmi an se Satan ledyab. Jezi Kris ki vin simen, li vin simen lapawòl, li vini pou l ranmase bon grenn. Men gen move grenn k ap leve nan mitan. Men aswè a, kalifye, gade pou w wè ou menm anndan bon grenn yo, anndan move grenn yo, èske se pa ou menm ki move grenn nan? Èske konpòtman w, èske anndan w pa kalifye w kwè moun ki move grenn nan? Èske anndan moun Satan Jezi Kris t ap di avèk legliz e Filadèlfi, kounye a nou ta ka pran l nou di nou retire l avèk legliz Filadèlfi, nou mete sa Jezi Kris ap di a avèk legliz de Dye Betèl, kiyès w ap gade anndan w èske avèk lè Jezi Kris ki di gwoup ki fè pati moun sa ki Satan an, kiyès li ye? Èske se ou menm? Èske se ou menm? Paske li di gen moun, se sa k fè nou di w, gen moun ki abiye an mouton, epi po l se po mouton, anndan l se lyon. Jezi Kris di menm gen moun k ap pran, yo ap pran pòz jwif yo, epi poutan yo pa jwif vre. Y ap bay mantò, y ap fè tout bagay ki mal. Epi yo di yo jwif. Si yon moun ta antre la a, y ap wè nou tout se Ayisyen. Men pandan nou tout se Ayisyen, nou tout pa gen menm panse pandan nou chita la a. E ni nan konviksyon nou nan levanjil, nou pa gen menm konviksyon. Men Jezi Kris fè idantifikasyon an. Li konnen anndan kè w. Li konnen kiyès ou ye. Gen moun ki la, li menm li la, li konnen poukisa l la. E gen moun tou ki ka pa konnen poukisa l la, men Jezi Kris konnen poukisa l la. Epi gade konpòtman w pou w wè pandan Jezi Kris ap pale, si l pa pale avè w aswè a. Pafwa lè m tande w, mwen menm m ap gade, m ap fè tèt mwen travay pou m wè. Kounye a, pandan sa, y ap pran pòz yo, epi gen moun ki pran pòz se sèvitè Bondye yo ye, epi yo pa sèvitè Bondye vre. Gen moun ki di yo se jwif, epi yo pa jwif. Ebyen konsa tou gen moun ki anndan legliz Bondye yo moutre w se yon sèvitè, epi yo pa yon sèvitè Bondye vre. Yo pa yon sèvant Bondye vre paske yo kouvri avèk po mouton epi anndan yo se lyon. Manti m fè? Aswè a kiyès ou ye? Idantifye w. Idantifye w devan Bondye. Pale avèk Bondye. Pafwa gen de lè nan tan priyè w, se pa senpleman ap pale, mande bagay, senpleman bagay ki revyen avèk k ap nouri lachè. Men se pou mande Bondye bagay espirityèl. Fòk ou mande Bondye pandan lè ou tande pawòl sa yo, pou mande Bondye kiyès ou ye. Fòk ou se yon sèvant Bondye, fòk ou mande anndan, gade, ou pral plane devan Bondye, fòk ou mande kiyès ou ye nan pami de moun sa yo. Èske m se yon fo sèvitè oubyen m se yon fo sèvant? Èske m se yon vrè dirijan oubyen m se yon fo dirijan? Fòk ou aprann mande Bondye sa tou. Paske ou menm ou ka konnen w byen, w ap sèvi byen. Epi poutan Jezi Kris kalifye w kòm yon moun Satan. Paske tout jou ou wè w lakay Bondye, ou konnen w se yon bon moun. Men Jezi Kris pa konnen w kòm yon bon moun. Si m ta kanpe, m ta di, m ta vini aswè a la, mwen m pran otorite m ta di, e nan mitan nou la, gen moun ki bon, gen moun ki pa bon, nan yon sans avèk m pa menm bay esplikasyon sou li, gen moun ki pa t ap janm retounen la ankò. Bondye beni nou wi. Gen moun ki ta di, o, gade sèvitè ap kalifye nou kòm moun Satan. Men aswè a, se pa mwen menm k ap di l, anndan legliz Bondye a, gen moun Satan ladan l. Aswè a, kiyès ou ye menm? Men pandan n ap pale, anndan de gwoup sa yo, mwen menm m ap fè efò pou m pa nan pami moun k ap pran pòz yo a. Ki vle di lè w pale w ap pran pòz ou, ou pa sa ou ye a vre. Ki vle di w ap pran pòz ou se yon kretyen, ou pa kretyen vre. W ap pran pòz ou, chak jou ou mete bèl ti rad sou ou vini legliz, men ou pa yon sèvitè, ou pa yon sèvant Bondye vre. Mwen menm m ap di, m ap konbat pou m di se pa mwen menm. E ou menm, kisa w ap di? M pa konn kisa w ap di a non. M pa konnen. Men Bondye konnen kiyès ou ye. E gade, avan li two ta, chèche mwayen pou Bondye pa kalifye w, pou Jezi Kris pa di menm bagay la. Gen moun, Jezi Kris ap pale avè yo an silans. Si Jezi Kris ta parèt, li di sa la, li ta itilize yon sèvitè pou l vin di nan pami nou la, gen moun, se sèvitè yo ye vre, se sèvant yo ye vre, gen moun, se moun Satan yo ye. Gade, pandan li itilize sèvitè a pou l pale a, si yo pa ta kalonnen l, oubyen si yo pa ta di, monchè, kisa sèvitè sa ap di la, tout moun ap sispèk. Bondye beni nou. Paske mesaj la bay, li bay anndan asanble a. Li di nan mitan nou la, gen moun ki bon sèvitè, gen move sèvitè, gen bon sèvant, gen move sèvant. Kounye a tout moun ap gade tèt yo. Se pou mete w, pou konprann kiyès ou ye lè w nan levanjil, lè w ap sèvi Bondye. Si toutfwa yon pawòl pale pou w konnen ou menm ou pa sispèk, Bondye beni w. Si w pa konn vòlè, ou wè y ap kouri dèyè vòlè, y ap pale de vòlè, ou menm ou p ap sispèk. Ou p ap mawon menm lè ke yo di gen yon vòlè ki kouri la, ou menm ou p ap kouri paske w pa vòlè. Bondye beni nou. Si toutfwa tout moun te gen konsyans yo, yo te netwaye lespri yo byen, pou yo te atande lapawòl, epi pou yo te kite travay pawòl travèse, legliz la gen plis moun, epi legliz t ap gen pi bon konpòteman. Men pafwa lè yo tande, se tande isit, soti laba. Kiyès ou ye? Bondye konnen w. Fè tèt ou travay. Bat pou pa travay pou gremèsi. M sonje yon otè ki chante, menm lè ke m pa konnen l byen, ki di konsa, Mwen ta yon pi gwo malere pou dat m ap travay epi pou m pa ta eritye syèl la. Oubyen pou m pa ta gade, pou m pa ta benefisye travay m ap fè. Tout moun konn dekouraje lè w wè w ap fè yon komès, komès la pa ka ba w benefis. Ou konn di w ap kite komès la. Ou gen yon plan pou acheve yon pwojè ou genyen. Epi w ap travay, ou pase tout tan w ap swe, w ap travay byen di. Epi lè w gade, ou wè pou yon moun pase, yon vòlè pase, oubyen kèlkeswa yon bòkò pase, li vòlè ti kòb ou gen nan men w lan. Kòman w ap santi w? W ap santi w dekouraje avèk lavi. Ebyen, pandan Jezi Kris di konsa, pi ba, li di konsa, kenbe sa ki nan men w lan fèm pou pèsòn pa retire l nan men w. Ebyen, pandan w ap travay lakay Bondye, pandan w ap pase mizè lakay Bondye, w ap bay, gade, w ap kite lakay ou pou w vini la, w ap pran timoun ou, w ap travèse lari pou w vini la, pou w pa vini pou gremèsi, pou lè dènyè jou a pa rive, va rive pou gade, pou wè se yon bòkò ou yon moun ki te asasen avèk nèg ki te avè zam ap pase antre, ou menm ki te panse, ou menm ki t ap fè bon bagay, epi poutan lè w gade, ou wè se ou menm ki rete. Kòman w t ap santi w? Paske gen anpil moun ki la, men se kòmsi yo pa la. Aswè a, bon, Jezi ap pale avè w. Idantifye tèt ou. Konn kiyès ou ye. Konn kiyès ou ye. Pafwa, m toujou ap mande Bondye, mwen menm, pou l ta fè m kenbe pi fèm toujou lakay li. Pafwa, m ap mache, bouch mwen ap bat. Se pawòl m ap di. Men, gen moun ki konnen kiyès yo ye, se senpleman lè yo vini la. Lè yo lakay yo, lè yo nan lari a, yo pa konn kiyès yo ye. Yo repete tout sa ki soti nan bouch yo. Yo fè tout sa lide yo di yo fè. Yo panse tout sa yo dwe, yo vle panse. Men se pa sa Jezi Kris ap di. Si w bezwen ke Jezi Kris ouvri yon pòt pou ou pèsòn pa ka fèmen, fòk ou pa fè menm jan avèk lòt gwoup Satan an. Fòk ou fè yon gwoup menm jan avèk gwoup ki kenbe fèm nan. Aswè a, pawòl ap preche a lontan. Pandan mwen menm ki pale, ki jwenn vèsè sa a, m pase sou li. Sa ka rive m pa gen yon tan ankò pou m pase la. Sa ka rive, se dènye pawòl m te di la a. Ebyen, konsa tou, ou menm tou, se kapab se dènye pawòl ou tande aswè a. Nou pa konnen, se pa nou ki gen kle lavi a. Se pa nou ki gen kle lanmò. Si toutfwa lanmò ta pase, men avan m ale lakay mwen, oubyen lè m rive lakay mwen, m ap retire pye m nan move gwoup la, m ap antre pye m nan bon gwoup la. Bondye beni w. Se pa mwen k ap di w pou w fè l, se Jezi Kris menm k ap di w pou w fè l. Chanje konpòteman w, konsa w ap vin yon bon sèvitè, w ap vin yon bon sèvant. Gade, si w abiye avèk po mouton, anndan w ap mouton, tout ou menm ap mouton, menm jan Jezi Kris li menm, se li menm ki Jezi, andedan ou andeyò. Li se Jezi. E w ap swiv Jezi. Gade, pa makiye levanjil. Pa makiye anndan kay Bondye a. Pafwa gen anpil nan nou se makiyaj nou ye. Makiyaj. Ki vle di, makiyaj lè w mete l li byen bèl. Figi moun nan ka gen anpil tak nwa oubyen kèlkonk jan li ye. Li makiye. Lè w ap gade w di men vè dlo ap vini. Men depi l fè l sa l swe, yon ti dlo tonbe sou li, lè w gade w wè tout ap glise desann. Bondye beni w. Ou wè tout mak ap glise desann tout figi. Rad ki te sou moun nan, si se yon rad blan, se retire l, li pa ka sèvi ankò. Ebyen, se konsa tou, gen moun ki andan levanjil, ou kapab wè yo bèl andan rasanble, se vre. Ou wè y ap fè gade, lè y ap preche oubyen lè y ap adore, ti kay sa twò ba, paske pou jan y ap vole anlè. Men andan kè yo, Bondye konnen se lyon yo ye. Bondye beni nou. Ayayay. Ann gade pou nou wè. Pa pèdi tan. Lè w vin lakay ou, gen televizyon ou ta gade, men ou kite yo. Gen lòt bagay ou ta fè, men ou di non avè yo. Ou bay Satan do, ou bay Jezi fas. Men pa fè l paske w wè moun bò kote w la fè l. Fè l paske ou vle fè l. Paske Bondye pa vle yon moun fè yon bagay ke l pa vle fè. Ebyen, fè menm jan avèk apòt Pòl ki di l ap goumen pou l mete men l kote l vle rive a. L ap retire tout bagay ki sou kous li, ki kapab antrave kous li, ebyen pou l kapab acheve misyon li. Ebyen, ou menm, retire tout sa ki sou ou, tout vye bagay ki anpetre pye w, ki anpetre lespri w, ki rann lè w lakay Bondye, menm lè ke w ap priye, men Bondye fè menm jan ke l pa tande w, menm lè ou la ou pa la. Ebyen, aswè a, Jezi Kris di w, chanje fizi w zepòl, pa kalifye w kwè moun nan move gwoup la. Konsa, lè dènye jou a va rive, nou pa fè, li pa menm jan nan moun l ap mete agoch. Tande, li pa mete. Glwa a Jezi. Nou p ap menm jan avèk gwoup y ap mete agoch yo. Nou menm, nou va moun y ap mete adwat yo. Ke Bondye beni yo. Jezi.